E si m ta di w antanke kliyan Paryaj Lakay, ou gen posibilite pou fè plis kòb? Wi, ou tande byen. Ak pwogram parennaj Paryaj Lakay la, ou ka touche lajan grasa aktivite zanmi w sou platfòm nan. Men kijan w ka fè sa. Ou gen yon kont Paryaj Lakay? Felisitasyon, ou se yon parenn! Ale nan espas pèsonèl kont ou, klike sou Parennaj, epi w ka jwenn kòd parennaj pa w la. Apre sa, pataje kòd la ak yon zanmi w ki fèk kreye kont li sou sit Paryaj Lakay la. Antre kòd ou a, ou tou genyen yon fiyèl. Plis ou genyen fiyèl, se plis chans pou touche kòb. Sa ki pi enteresan an, chak mwa pandan 6 mwa, ou ka resevwa yon bonis ki baze sou aktivite paryaj fiyèl ou yo. Pou resevwa bonis la, ou dwe gen omwen 2 fiyèl, kont ou dwe aktif, fiyèl yo dwe enskri ak kòd pa w la depi lè y ap kreye kont yo. Lajan ou touche a ale dirèkteman sou balans prensipal ou. Ou ka itilize l pou jwe oswa retire l. Donk, envite zanmi w yo, fè yo dekouvri Paryaj Lakay, epi ou menm ki ap gade m la ki poko fè kont Paryaj Lakay ou, itilize kòd mwen an ki se ADJI. Mondyal la rive, pa bliye fè fich nou sou www.paryajlakay.com.